E, jan m di nou an, m ap tann nou pou Ann Pale Atis. Nou konnen platfòm Ann Pale Atis, li se yon radyo, li disponib sou Zeno, ok? Ou ka ale sou Zeno. Aktyèlman, m pa live sou radyo a la, men radyo a li live, ok? Li gen mizik ki sou platfòm nan k ap jwe. Donk, Ann Pale Atis, li pa sèlman yon emisyon, men li se yon radyo. Ban m pale nou de kisa m pral pale. M pral pale dimanch. Li ekstrèmeman enpòtan a 8 è di swa pou la. Dimanch. Tande m byen. Gon aktivite Pierre Jean te vin, bon, Pierre Jean te vin jwe Chili. Chili gon pakèt atis ladan l. M ap raple nou, sa m pral pale dimanch yo, m pa pral pale yo paske m bezwen kredi anyen. E m wè yon seri de jounalis Chili, m wè kisa yo fè, m wè kijan yo valorize moun ki deyò, yon pakèt jèn atis atè a la, yo pa fè l jan pou yo valorize yo a. M fèmen bouch mwen, tout moun toujou panse ke nou toujou bezwen, lè nou pale konsa se zen oubyen se bagay, non. Dayè mwen m se youn nan moun ki pa kreye zen sou rezo a pou m sa m ye a. Pierre Jean vin jwe Chili, m wè gon pakèt jounalis ki deplase byen lwen al chèche l. Aprè pwogram, yo fè videyo, yo poste Pierre Jean, mwen menm m poste l nan videyo ke yo voye ban mwen. Pandansetan te gon seri de jèn atis nan aktivite sa a, lè m pran jèn tan kòm estrateji ki te nan aktivite a. M pa wè yon medya ki akonpanye l, sèl JB mwen te lage yon ti ekstrè. E nan ti bout ekstrè m wè a pa gen kote w ka analize. M pral pale, premyeman pou m konnen èske estrateji pa gon staff k ap travay ansanm avèk li. Dezyèmman, m pral analize poukisa medya yo pa mete, pa t mete fokis sou ti jèn sa a tou ki ap evolye isi an. M pa di ke yo pa dwe mete fokis lan sou Pierre Jean. Akèy anbasad lan bay Pierre Jean se byen, paske se yon atis ki ap sot deyò k ap vin jwe isi an. Ok, se byen. Men kounye a, m pral wè ansanm avèk yo dimanch, pou ki rezon menm aktivite sa ki fèt la, gon pakèt jèn atis ki nan menm nivo, m p ap di nan menm nivo ak Pierre Jean non, men ki genyen potansyalite pou kapab ofri piblik chilyèn nan yon prestasyon ki nètman diferan. Ok? Yo te ka prezante yon prestasyon ki vrèman diferan Chili. Ebyen, ou wè, pa gen okenn pwomotè ki te vrèman fokis. Dayè, yo mete ti jèn ki rele estrateji a nan aktivite a, se yon favè. Se anba plenyen. E sa k fè m pral pale bagay sa yo. Dimanch, nou pa bezwen tann ke m pral woule mizik twòp paske dimanch m pral rale mete atè. Ok? Dimanch m pral rale mete atè paske dimanch fòk mwen pale sa anpil lòt animatè pa vle pale. Jodi an m pa bezwen vin dèyè view nan men moun, dayè m se yon vye granmoun, dayè pitit mwen la gen 18 an jodi an. A e di m se yon vye granmoun, donk ou pa panse m pral, entènèt se pa entènèt k ap ban m kòb pou m manje, pou m bwè. Men dimanch, fò m omwen pou m konnen, èske si yon atis Chili soti li bon, èske li pa nan benefis e garanti lòt medya ki Chili yo, èske yo pa, li pa bon pou yo? Paske si nou vle kreye yon kominote, ebyen fòk omwen, si tout bon nou vle kreye yon kominote, men fòk nou bay jèn yo opòtinite. Jodi an, ban m di nou, m pa vle pale sa m pral pale dimanch la nan emisyon men. La paske se yon ti tchèk m ap fè. Jodi an, ban m di nou, lè w pran yon ti jèn tankou John Peter, Misye chante avèk gita byen, misye chante tout stil de kalite mizik, misye byen pèfòman. Lè w pran yon jèn tankòm Esdras, m kwè misye rele. Èske Esdras misye rele? G5 te ka ban m non an. Misye slam. Misye chante trè byen, man. Lè w pran yon jèn tankou God Flaco. Lè w pran yon jèn tankou Maken MJD ki gen mixtape, ki gen yon pakèt lòt bagay. E sa k fè dènyèman, gon ti jèn ki rele Naflo ki fè yon kòmantè, li di, li te Chili, li fè yon pakèt bagay, nou pa menm onore l yon fwa. Sa misye di a l gen rezon wi. Men anpil nan nou tou lè m ap pale bagay sa yo, nou pè. Lè m ap pale bagay sa yo, m ap mete yo deyò, nou pè. Ebyen, lefètke nou gen laperè, ebyen, alright. Ok? M panse ke dimanch se tout sa yo ke nou pral pale. Kote achiv? E nou menm tou piblik chilyèn nan. M wè nou tout fou. TTT Pierre Jean. Wi se byen. I love that. Dayè se pa premye moun ki te pale ansanm avèk Pierre Jean. M se premye moun ki pale ansanm avèk Pierre Jean lè pou m te fè yon entèvyou avè l. Pierre Jean, dayè e mesaj yo la, Pierre Jean ekri m, Pierre Jean di m, frè m, mèsi paske w kontakte m, men m pap, entèvyou an pap posib non, paske manadjè m nan te fè yon kanpe entèvyou yo. Li di tout sa w wè Pierre Jean fè Chili la se nòmal, nèg gon seri de nèg ki Santiago, èske w konprann mwen m pa Santiago, se nan senkyèm rejyon peyi an m ye, ok, inèdtan a Santiago. Donk, entèvyou yo pase, nèg yo al tcheke a lèpòt, opwen gon bagay ki fèt, pa gen danje. Men, Pierre Jean, se premye moun ki t ap pote l bay nou, èske w konprann? Lè m kontakte l, misye di m manadjè a te kanpe entèvyou. Donk, mwen menm, m pa gen anyen a wè ansanm. Okontrè, m felisite kominote a ki akeyi Pierre Jean. Men sa ke m vle mwen menm, poukisa akèy sa a tou, nou pa retire menm 30 pousan? M ap gade nan ti bout ekstrè videyo m wè. Mesye, ban m kite pou m pale dimanch pito. M ap gade nan ti ekstrè videyo m wè. Kote estrateji ap pèfòme. Yon ti ekstrè m wè. Se de twa grenn moun. Nèg ap fè efò pou rive sou, se de twa grenn moun. Ebyen, m pral konnen pou ki rezon nou menm an jeneral, nou pa kanpe dèyè ti jèn yo la pou yo avanse tout bon vre. Èske w konprann? M p ap rete twòp. Mèsi tout moun ki te la. Se yon plezi. E m ap tann nou dimanch pou emisyon Ann Pale Atis epi lendi pou emisyon radyo Sabotaje, ok, m ap tann nou pou nou vin fè, pou nou fin fè ti pale. M pa wè w lontan non, Chetoume, Chetoume, m pa gen kontwòl ou non. E m bezwen w wi, Chetoume, m bezwen w paske menm lè yo ban m yon seri de kontak nèg Santiago pou casting, men kòm ou Santiago, m bezwen patisipe nan kèk casting, ou konprann, paske m nan senkyèm rejyon an, donk pa gen twòp sinema, ok, donk m bezwen patisipe nan kèk casting, si w gen kèk dat, datos, e pou kesyon casting sinema menn, e fè m siy, ok, ou ka kite yon mesaj pou mwen sou, m sonje m te gen nimewo telefòn ou an, m ap regade, men ou ka kite yon mesaj pou mwen sou TikTok menn. Ok, paske mwen menm se aktè m ye, ok, se sinema m fè, m pa tèlman, m jwe teyat tou, m pa tèlman renmen teyat, men kanmenm, m panse gen anpil feyton, gen yon pakèt bagay ki konn moute Santiago, m panse ke li lè pou m omwen, se rezon sa ki te fè m vwayaje, dayè se pou sa m te vwayaje menm, se pou sinema, m panse ke fòk mwen omwen met pye m atè a, donk se nou menm ki ka ban m kontak yo, ok, paske se Santiago w ye e m wè w gon kouran. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, m ap tann tout moun.